Bonjou, bonswa, mwen diw byenveni sou chanèl YouTube King PG. Non pa m se Rodney Dorelis. Jodi a m kontan rejwenn nou pou yon nouvo videyo. Avan m gen kòmanse, m ap mande w si w fenk ap gade videyo sou chanèl YouTube King PG, gade andwat anba videyo sa w ap gade a, tape dwèt ou sou bouton ki make s'abonner oubyen subscribe la, epi peze ti klòch la pou ka aktive notifikasyon videyo nou yo. Lè nou upload yon lòt videyo pou ka jwenn li. Epi tou, si videyo a enterese w tou, like li, epi kòmante. M ap raple ke de pami 10 premye moun ki kòmante nan videyo sa, w ap wè kòmantè pa w la k ap pase nan lòt pwochèn videyo nou gen pou nou upload yo. Epi tou, se pou tèt rezon sa m ap di w kouri, kouri kòmante pou ka wè kòmantè pa w la k ap pase nan lòt pwochen videyo nou gen pou nou upload la. Epi envite zanmi w vin gade tutoriel nou yo, konsa kominote nou an ka agrandi. M ap pran poz, n ap tounen pandan w ap gade 10 kòmantè sa yo k ap pase. Viv an gè, chak moun chwazi fizi yo, mouri an pè, RIP bon flow easy, Jimmy O, piti m te vle kou pi gran yo, move lide, men m grandi la kounya tou pa m pou mwen modèl pou piti yo, sa m dwe kite kòm eritaj, kou Kendy m son reskape. Kidonk m ap rakonte. Montre w kòman pou anpeche moun mete w sou gwoup WhatsApp. Ebyen, pou anpeche moun mete w sou gwoup WhatsApp, li trè fasil. Vèsyon WhatsApp k ap pèmèt ou fè sa, se vèsyon WhatsApp 2010 a 2020 an. Sa yon WhatsApp ki fenk update. Depi w update WhatsApp ou a, se vèsyon sa w ap jwenn. Ebyen, avan m montre w kòman pou fè sa, pou anpeche moun mete w sou gwoup WhatsApp la, m ap pral montre w vèsyon WhatsApp la avan. Epi, ou tape dwèt ou sou WhatsApp la epi ou ouvè l. Ou ale nan 3 ti pwen anlè adwat la la. Ou tape dwèt ou sou li epi w ap ale nan paramèt. Ou tape dwèt ou sou paramèt epi ou ale nan èd pou ka al gade vèsyon WhatsApp ou a. Epi la, w ap chwazi info de l'application lè w rive nan èd. La m chwazi l. La yo di m WhatsApp la la 2010 a 2020. Ebyen ok, m ap retounen pou m ka anpeche moun mete m sou gwoup. Epi la m retounen. Epi la lè m rive m desann li. Epi m ap ale nan kont. La m chwazi kont. Apre sa, m chwazi, lè m rive nan kont, m chwazi konfidansyalite. Lè w fin, w ap chwazi konfidansyalite. Lè w fin chwazi li, w ap pase l yon mote. Epi, w ap ale nan gwoup. La li sou tout moun. M just tape dwèt mwen sou gwoup la, l make tout moun, e m tape dwèt mwen sou li. Epi la m pral chwazi, la m jwenn 3 bagay. La li gentan sou tout moun. Gen 2 ki poko chwazi, m ap chwazi dènye a ki se mes contacts sauf. Ou menm ou tou ka chwazi mes contacts, men m ap jis chwazi mes contacts sauf paske m pa vle moun mete m menm. Epi m tape dwèt mwen sou li. La l ap vire. La, ou ka remake gen yon kontak ki gentan seleksyone anlè a la. Mwen m tape dwèt mwen epi m ap jis chwazi yon lòt moun ankò m konnen ki pa sou gwoup. Epi m just pran Camila. La m gen 2 moun sa yo, se sèl 2 moun sa yo, yo di m ki ka, m ap gen k ap gen aksè pou mete m sou gwoup. Epi la, epi m ale nan bouton vè a, epi m peze l. La di m mizajou, yo di m se 2 kontak esklisif sèl. Sa vle di 2 kontak sa yo k ap ka mete m sou gwoup. Ebyen ok, m ap di si w fèk ap gade videyo chanèl YouTube King PG, abòne ansanm avèk chanèl la. Epi, si w renmen videyo a, like li, epi kòmante, epi pataje videyo nou an avèk zanmi w, fanmi w. Ok, mèsi paske w te gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.